Chè entènot, fan ADN TV Show, nou twouve nou sou fwontyè ayisyen e Repiblik Dominikèn. Ebyen, nou te pran yon kout tèt la pou nou wè kòman sa li menm li ye. Men nou konstate gen plizyè moun k ap soti nan fwontyè a e ki sanse mache, nou ka wè e de moun ki sèlman mache paske nou konnen e kòman bagay lan li menm li ye. E se sa, n ap pral wè kòman nou ka sanse fè yon ti pale ansanm avèk moun yo k ap sòti an pou nou ta bay pwennvi yo. Wè, e ADN TV ap pran kèk imaj pou nou, pou nou omwen nou ka gen yon ekstrè de sitiyasyon ayisyen k ap kite la Repiblik Dominikèn, k ap antre ann Ayiti. M pa konnen, frè pa m, sa ap deranje w si nou fè yon ti pale, frè pa m? Oh, nou ka pale, pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi frè m. Ou sou ADN. Wè, nou gen youn, gen anpil moun la k ap sòti, nou wè gen moun ki di pye yo fè yo mal, genlè pak pon te ekstrèmman difisil. Nou gen yon pèsonaj ansanm avè nou, n ap di l bonswa, ou sou ADN TV Show, w ap swiv yon emisyon sa live. Jodi a nou w ap sòti an Repiblik Dominikèn, kisa k pase? Non, se nan travay m te ye. M gen nenpòt 8 nèg avè m la, se nan travay annik m fin achte desajounen ba yo pou yo desajounen. Kounye a m te gen yon fè m pral prepare, m al achte, m al chèche yon sin saja, annik m parèt avè l, imigrasyon tou debake. Se yon edifis m ap fè pou yon dam, ak tout dam nan parèt, li ofri yo lajan, yo di non. Sa se depòte yo depòte w. Yeah. Men kisa sa di pou ou, kòman ou konprann sa, sa k rive a? Bon, kisa pou m di, m pa konprann anyen pou kisa di plis man, m gentan konnen depi w nan yon peyi, ou pa gen papye nòmal nan men w, m gen paspò m pa ka met viza. M kwè nenpòt jou yo met men sou yo, yo ta dwe voye w lakay ou kanmenm. Ni m pa twò etone fason diferan fason yo fè l la tou, paske. Men èske sa pa site lakay ou pou nou gonfle fòs nou, pou nou ta fè plis bagay nan peyi nou? Wi, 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 wi. M kwè yon moun tankou m, paske m gen anpil pwofesyon. M gen anpil, anpil pwofesyon nan tèt mwen. Si te gen travay lakay mwen, m pa t ap travay nan peyi moun. Ok. Wi, sa li m konnen l kach, paske mwen menm se yon mayèt konstriksyon m ye. Anndan konstriksyon, gen anpil, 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 anpil bagay m konnen. Ok, brèf, jodi a ki mesaj ou te ka voye bay Leta, swa nan peyi Dayiti, pa rapò de sa k ap pase la a? Bon, kisa m te ka voye ba Leta nan peyi Dayiti, paske m wè nou pa gen yon bon Leta, se pou tout Leta mete an men, met travay nan peyi an, yon sèl pale pou tout, nou tout fè yon sèl, se jis pou nou menm ka rete nan peyi nou, pou nou pa pran imilyasyon nan peyi blan. Deja nou di w mèsi. Ok, mèsi, dakò. Chè entènot ADN TV Show yo, nou antre lakay ou, tou depan de ki lè ou pral gade videyo sa, nou di w bonjou, bonswa. E aprè ke, donk, teknisyen yo, e jounalis ADN TV Show te rann yo di kote de Wanament nan fwontyè a, e t al fè entèvyou ansanm avèk yon seri de moun ki t ap kite peyi la Repiblik Dominikèn pou yo kapab retounen nan peyi yo. E se konsa nou wè ke nou retounen ankò nan kanal la, kote ke nou wè ke kanal la pa kanpe, travay yo kontinye. E la nou wè foul moun, e nou wè ke travay materyo yo, yo menm yo apèn ap arive, e nou fè konnen ke tout materyo sa yo, se pa materyo di kote de gouvènman ayisyen an, men se pèp dyaspora a, e pèp Wanament epi tout lòt moun nan tout peyi a ki bay sipò yo, dekwa ke pou travay la, e pou kanal la ka kòmanse, ka kontinye pou l pa kanpe. E la nou remake kote ke gen machin k ap al mete fè atè, e nou wè anpil gravye, materyo, e sab, e siman egalman, a di kontribisyon tout moun sila yo, e k ap mete, e k ap pote men fòt pou ke travay la li menm li kab kontinye, paske se yon travay k ap bon pou tout moun. E la nou wè ke materyo yo, e nou wè ke travay la ap kòmanse, e nou wè ke kanal la li menm li p ap kanpe, jan ke slogan li fè konnen an. Kòman ou rele, kiyès ou ye, kisa k make prezans ou jodi a nan kanal irigasyon sou larivyè Masak la? Mwen m se Himmler François, m se prezidan fondatè pati Pitit Ayiti ki se papa. Mwen vini la jodi an pou mwen pòte sekou a peyi m. Paske trè lontan nou chita, yon kanal te sipoze fèt, kanal te sipoze travay sou li, men responsab yo pa janm fè l. Kote. swete ke lòt peyi ap di nou sa pou n fè avèk li. Jodi a, m te deside pou nou vin la, pou nou vin pote konkou pa nou. Se pa paske nou se yon pati politik, paske aktyèlman la nou an fòmasyon. Men m te twouve li nesesè, paske se Ayiti ki rele nou a devwa nou pou nou rann sèvis sivik nou. Mwen menm, jodi an la, non sèlman m vini la pou mwen pataje konkou mwen, m vini pou m remèsye moun ki la yo, ki pote konkou yo volontèman, ki vin travay san ke yo pa ofri yo anyen, san ke yo pa gen anyen y ap touche, depi konbyen jou y ap travay la. Nou vin pote konkou, nou vin ankouraje yo, paske nou konnen travay lan pa fasil. Si plizyè prezidan pase, l pa t fèt, se pa, yo pa t espere ke se pèp lan ki ta pral fè l. Men mwen, m vle montre nou, menm pandan ke nou nan difikilte atravè peyi an, Ayisyen ka met tèt ansanm pou yo reyalize yon bagay. Di nou non, èske se vini ou vini oubyen ou pote kèlke choz pou travay la? Mwen vini la, mwen pote siman. Mwen te kominike avèk de responsab, yo te fè m konnen yo bezwen siman avèk fè. M pote siman avèk fè pou yo kapab kontinye travay la jiskaske l fini. Ki kantite ou pote la? M pote 75 sak siman avèk yon tòn fè. Ok, men ou menm kòm sitwayen, kisa w di tèt ou lè w rive nan enstitisyon? Monchè, avrèdi, mwen te etidye l nan listwa Dayiti. Men m pa t janm panse ke l te nan eta sa. Men sa fè wont. Men m ta swete ke pandan ke nou reyini, nou rasanble nou, se pa sèlman kanal la nou pral met tèt ansanm pou nou rezoud pwoblèm sa, nou pral met tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm Ayiti. Paske li lè li tan, fòk sa chanje. Fòk sa chanje. Anpil fwa nou chita n ap gade kote ke etranje ap aji tankou peyi an se yon pitimi san gadò ke li ye. Mwen menm jodi an m vini pou m fè yo konnen Ayiti gen papa, Ayiti gen mèt, Ayiti pa yon pitimi san gadò. Pèp lan mande chanjman. Kèlkeswa fason an, chanjman an li gen pou l fèt e nou menm n ap pote l. Men, pandansetan, nou menm ki la a, nan kanal la, m pa ka di nou konbyen ke mwen remèsye nou, paske m konnen sakrifis nou fè. Men antre lekòl lan pral gentan kòmanse. Gen nan paran yo la ki vini ki jis kite afè yo pou yo vin regle aktivite kanal la. Moun ki kite travay yo pou yo vin regle zafè kanal la. So, m pa ka di mèsi ase. Se yon bagay ki trè enpòtan. Nou pa sipoze bliye sa. Silvouplè, mesye, Mesaj m pote pou nasyon an, Non, mesye, pa li te lè l te tan pou nou te mete tèt nou ansanm pou n montre lemonn antye Ayiti k te genyen lontan an, an 1803 a, li poko elimine. Menm lòske nou atè n ajenou, men yo pa ka mete pye sou kou nou pou enpoze nou ensekirite.